O o, gad chita demwazèl la tankou poul mouri. Sa l do gen la a? Yo do pran l? Depi w wè l kagou konsa, l pa enposib non. Hey! Gad on jenerasyon mesye. Epi pou wè wi, kote l pap di manman l a papa l anyen, mwen menm depi m mande l l ap di m. Se doktè m ye. Gade pouvwa m gen nan bounda m mesye. Bonswa demwazèl, kòman w ye? Sa w gen ou kanyank kanyank konsa? Yo do pran w? Ou gwòs? Di m non. Ban m tout verite a. Ala de kwèdèk mesye, ou rekonèt mwen doktè? Kòman w fè konn tout aktivite m? Mwen annik parèt la ou pa menm poze m kesyon menm ou te gentan konn tout sa m genyen. An, se konsa nou resevwa moun bò isi a? Kòmsi paske on moun malad li vin devan nou, nou gen dwa pou n betize avè l jan n vle. Enhen! Enben syans sa evolye twò vit! Si w ka annik gade on moun nan je w gentan konn tout sa l genyen. Tanpri souple wi doktè. M vin chache swen, m pa vin nan fè zen avè w. Si w ka ban m swen, ban m swen. Si w pa ka ban m swen, di m pou m vire do m m al lakay ou. Pa vin fè derespektan avè moun. Tanpri souple wi demwazèl, m konnen nou wi. Lè n fin regle zafè nou deyò a konsa, nou konnen se sou doktè yo pou n vin pase ray nou. E mwen k te voye w? Konprann ou tande madam. Enben genlè prefere w pran blouz mwen an m a pran gwòs ou a? M konnen nou wi. Aprè kanaval, se defile n ap defile devan m la youn dèyè lòt. Epi manke respè pase nou pa genyen. Depi kilè w pa wè peryòd ou demwazèl oubyen madam sa w ye a? Depi lè mari w te gwòs mwen an wi doktè. An ou nan mari m tou? Hey! Ala de koze mesye! Jouk ou menm tou? Enben, mari m menm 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 menm, sa l ap regle nan lari a la a? Kòman l fè wè nan ou? Se premye fwa yo pran w madam? Premye pitit ou? Kote mari w? Ki pwofesyon l? Kote l ap travay? Sa l regle nan lavi l? Bò isit la nou pa jete pitit pou moun non. Depi w pran l w ap kenbe l wi madam. Ou ka okipe l? Ou gen mwayen pou sa? Se yon fyèv frison mwen genyen wi doktè. Se pa gwòs mwen gwòs. M pa t di w tou ke m te gwòs. Ou mèt al nan laboratwa wi demwazèl oubyen madam sa w ye a. Al fè tès la. Pote rezilta ban mwen. Enben doktè, si m byen konprann se de pwofesyon w genyen. Ou se doktè, ou se tripotay. Fè atansyon tande doktè, m ka lave w wi. Lè n bezwen tonbe nan je moun, nou di moun sa nou vle. Enben w monte sou move moun nan jodi a. Fè atansyon avè m tande. M vin la, m vin peye kòb mwen pou m pran swen. M pa vini pou m bay moun betize avè m. Ou poko sou sa madam. Lè w sou sa wa retounen nan lopital la. Ale non demwazèl, al nan laboratwa, fè tès la pote rezilta ban mwen. M ap tann ou. A, demwazèl, jan m ap gade rezilta tès la la ou gwòs wi. Kiyès ki paran w? Yo te konnen w nan renmen? O, mezanmi, ou kwè sa w di a se ta sa l ta ye vre mis? Tout bon m gwòs? O, mezanmi, enben yon sèl fwa wi m t al ladan l. O, gade sa k rive m mezanmi, gade sa k rive m. Enben demwazèl, bagay sa yo pa gon kantite fwa ladan yo non. Menm si w t al yon demi fwa, ou te ka toujou gwòs. Kiyès k ap papa pitit ou a? L ap travay? L ap ka okipe l? Sa k pi rèd la mis, m pa vrèman konn anyen de ti gason an non. M fèk rankontre l wi. E pou wè sa rive m non, e pou wè sa rive m non mezanmi, kisa m pral di paran m? Kisa m pral di paran m? Enben demwazèl, w ap retounen kote doktè a, w ap pote rezilta tès la ba li. Se li menm ki ap fè swivi gwosès la pou ou. Gad nan kisa m tonbe mesye, gad nan kisa m tonbe. Pou jan doktè sa frekan, kounye a l pral derespekte m nèt atò. Gad nan kisa m tonbe mesye. Respire madam, respire. O o, apa tansyon an kòmanse desann. Kounye a w poze pa vre? Ou trankil? Hein? Te kwè w te di m se pa gwòs ou te gwòs. Si m t ap tande bouch ou, m ta kwè w vre wi. Lè n ap pale fò w ta di n pa nan anyen ditou. Epoutan. Hum. Kounye a w ka ban m detay pa vre? Kòman sware a te pase? Tout bagay te bon pou ou? Enben apa rezilta a? Enben, m pral ba w randevou wi. Fòk w retounen nan klinik la avèk mari w. Doktè ou pa bezwen ap pale avè m konsa non mwen menm nan. Se premye fwa wi m t al ladan l. Se chans mwen pa genyen wi. Madam, mwen pa poze w tout kesyon sa non. Mwen pa bezwen konnen si se te yon ka fwa, si se te yon demi fwa, twa ka fwa oubyen yon fwa. Sèlman, rezilta a di m ke w t al ladan l. Men ou pa bezwen gen pwoblèm non madam. M ap swiv ou jiskaske w akouche pitit la. An, m pral nan zafè akouche pitit tou, dòk? M panse se gwòs sèlman m te gwòs wi. O, mezanmi! Kòmsi la demwazèl, ou potko konn nan kisa w te tonbe la? Ala de koze papa! Enben depi w gwòs, fò w fè pitit wi. Se sa k gwòs la wi demwazèl. Ou mèt gentan prepare lespri w pou sa. O o! Men se pa mwen menm ki pral ba l tete non doktè, pa vre? A non non madam, ou pa bezwen pè. Papa pitit la ap bay pitit la tete pou ou. Se pa li ki te gwòs ou, l ap pran responsablite l. O, doktè, sa w ap di konsa? Gason pa gen tete non. Apa li, ekskize m wi demwazèl. M te panse w pa t konn gason. Kounye a w konnen pa vre? N ap di ou mèsi anpil paske w te gade videyo sa. Si w renmen videyo nou yo e ke w ta renmen wè plis videyo toujou, pa ezite abòne a chèn nan, aktive ti klòch la pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo chak fwa ke nou lage yo. Sonje pou w like videyo a epi kite yon ti kòmantè. Sa ap fè kè nou kontan anpil. N ap di w ankò mèsi paske w te gade Zen Katye. Babay!